Do or die. Fè l w ap mouri, pa fè l w ap mouri. You are going to die anyway. Just do your best every single day. One day you gonna die. Yon jou ou pral mouri, jis fè, bay tout efò ke w ka fè chak jou. Paske yon jou w ap mouri. Do or die. Sa vle di fè l w ap mouri, pa fè l w ap mouri. So, pè pou mouri fè anpil moun pa reyalize anyen. Paske si w pè pou mouri, w ap rete chita yon sèl kote. Kèlkeswa peyi w ap viv nan mond lan, ou toujou fè fas a yon risk. Paske pou w sòti, fò w pran machin, oubyen w pran moto, oubyen ou mache a pye. So, nan tout, oubyen w pran avyon, si w kapab, sa depan ki kote w prale. Sa vle di kèlkeswa jan w ap viv, ou fè l w ap mouri, ou pa fè l w ap mouri yon jou. Sa vle di kisa? Se chak jou ou defini kisa ki enpòtan pou ou, kisa k priyorite pou ou, ou fè l. Ou travay sou li. Ou pran yon risk ki gran. Yon risk ki gran, se yon risk ke ou pa pè lanmò, w ap sòti kanmenm pou w al chèche sa ke w merite a. Paske, jeneralman, sa ke w bezwen an, li ka pa nan chanm kote w ye a. Li ka pa nan anviwònman kote w ye a. Se sa k fè anpil moun vwayaje, anpil moun ale lòt peyi al chèche lavi, you know, e anpil moun soti nan gwo peyi, yo vin nan ti peyi, yo vin chèche yon bagay, yo vin pran de risk ke yo ba yo pou yo kapab reyalize yon rèv ke yo gen. So, ou pa dwe pè pran yon risk jodi a k ap pèmèt ke objektif ke w gen nan vi w yo, ke w bezwen reyalize yo, pou w ka reyalize yo. Because one day you gonna die. Yon jou w ap pral mouri. Donk, gen de bagay ki ka rive. Ou ka mouri avèk rekonesans e ke w kontan pou anpil bagay ke w reyalize, ou kite anpil pou timoun ou, pou pitit ou, pou fanmi ou, dizon, e pou mond lan an jeneral. Men konsa tou, ou ka mouri, avan ke w mouri, ou mouri ak regrè paske ou pa t reyalize anpil bagay ke w te gen pou fè, jis paske ou te pè a lanmò. W ap mouri yon jou kanmenm. Fè sa ki bon, fè sa ki jis, fè tout efò ke w kapab pou w kapab reyalize rèv ou. Pa kite se sèl pè lanmò ki fè w pa reyalize anyen. Kòmanse jodi a. Ok? Kòmanse jodi a. Ou kapab. M kwè nan ou. Bondye beni w. Mèsi.